Timoun bonjou, kòman nou ye? La, mwen nan 801 West Superior Court, ke n ap gade la, ki se tribinal imigrasyon ki nan Ohio, Cleveland, Ohio. So, moun ki konn vin la, y ap konnen ri sa la trè byen, ki nan nevyèm nan la, ansanm avèk West Superior Court. Maten an, pandan m nan tribinal la, gen yon bagay ki fè anpil aktyalite nan plizyè kliyan yo ki prezante, nan plizyè moun ki prezante yo. Se kesyon azil. Depi lè Trump vin prezidan, bagay sa, se li menm k ap fè aktyalite. Tout moun bezwen fè azil pou yo kapab make sure ke yo pa depòte yo. Bon, m pa konn poukisa si moun nan gen tps, li twò enkyete. Anyways, men konsèy m vle pote pou nou se ke gen anpil nan nou ki bay fè azil pou nou, men moun nan nou bay fè azil la, anpil ladan yo, yo pa viv menm kote avè nou, yo viv nan lòt state. So moun sa yo le pli souvan yo konn di nou yo voye azil yo ale, poutan petèt yo pa voye azil la ale, ou di mwens yo voye azil la, jij la pa jwenn li, paske se sa ki t ap fè aktyalite anndan. Moun yo di jij la m te aplike azil deja e lè yo gade nan sistèm nan, azil la pa egziste. So, li vini yon challenge pou moun sa, paske kounye a la, li pa gen azil la, e anpil nan moun sa yo, lè yo rele moun yo, mande yo kopi azil la, moun nan konn mande yo prèske menm kantite kòb yo te fè azil la pou voye kopi a ba yo. Ban m di nou yon bagay, kèlkeswa moun nou bay prepare yon dokiman pou nou, sitou azil la, se pou nou make sure moun sa li ba nou yon fotokopi. Fotokopi a l bon pou plizyè rezon. Se pou n ka abitye tou avèk sa ki nan azil la. Paske gen yon ekip malfwa, movèz fwa nan lari a deyò a, sa yo fè, yo fè yon azil pou ou, Ti Jan vin kote yo, menm istwa yo mete nan azil ou a, se li yo mete pou Ti Jak. Sa vin koz, mande Bondye padon si nou 2 a se menm jij la nou genyen, nou tou 2 nan pwoblèm pase yo wè gen fwod ladann. Nou pa vle pou jij la kenbe nou nan fwod lè nou fè yon azil, paske nou bay nenpòt moun fè azil pou nou. Lè nou bay yon moun fè azil pou nou, make sure se nou menm ki siyen li. Pa kite moun nan fè l voye ale dèyè do w, asire w ke ou siyen l, e moun nan ki prepare azil la pou ou a, make sure li menm tou li siyen. Se pa ou sèlman k pou siyen. Paske lè w rive nan tribinal la, yo mande w tout aplikasyon sa yo, yo dwe fèt an anglè. Lè w rive anndan, lè w parèt ou di jij la ou pa pale anglè byen, se kreyòl ou pale, yo rele yon entèprèt pou ou epi y ap gade w, yo wè w gen yon azil ki fèt an anglè. Y ap mande w kòman fè ou pa pale anglè epi tou tout azil sa l fèt an anglè. Lè sa w pral di se yon moun ki fè l pou ou, moun sa fòk li siyen nan paj 9 la. Asire nou ke moun nan li siyen. Lòt bagay ankò, piga nou chache yon seri de demagòg ki pa konn anyen nan sistèm imigrasyon an prepare azil pou nou. Malerezman mwen m pa fè azil. So, mwen pap fè videyo sa pou m ka rele nou di nou pou nou ban m fè azil pou nou. M ap fè li se pou m ka pote konsèy pou nou, pou n ka evite pwoblèm sa. Gon malere ki vin nan kot la la, misye di Bon Cliff, m antrave wi menn, patnè k te fè azil la pou mwen an, tout rele m ap pede rele misye, m pa janm jwenn misye. Misye gen kopi azil la, l pa vle ban mwen l. Kounye a la, danje ki gen nan sa, misye pral oblije chache yon lòt moun fè yon azil pou li. Istwa l te gen nan azil sa l te gen deja, ou gen dwa wè se yon lòt istwa. Bon, istwa ka toujou sanble, men gen de dat li te bay nan azil sa, l pa bay li nan azil sa, ki gen dwa koze frivolous, kote yo vin kenbe w nan bay manti. Evite moun sa yo. Mwen menm si m ba nou yon konsèy timoun, nou ka pran yo. Anpil nan nou ki vin nan tribinal la, nou wè kote m chita. M chita adwat jij la, e se mwen menm ki ede yo nan tout sa y ap fè anndan courtroom nan. Nou wè la, mwen nan tribinal imigrasyon Cleveland, Ohio. Mwen te Chicago, mwen California, mwen Dallas, mwen Florida, mwen tout kote. So si m ba nou yon konsèy, tande l e pataje l. Gen de moun kote w wè yo chita nan dèyè telefòn yo la, yo konn tout bagay nan azil, yo konn tout konsèy nan TikTok. Moun sa yo, yo poko janm met pye yo anndan yon courthouse, mande yo kòman yon tribinal sanble yo pa konnen. So evite moun sa yo, m pa ta renmen pandan n ap eseye epanye danje avèk prezidan sa ki genyen an, pou nou pran nan plis danje avèk tout koze azil sa. M ta renmen nou pran anpil prekosyon. Se te Brown Cliff. Mwen renmen nou anpil timoun. Si nou bezwen aplike pou kat travay, tps, travel authorization, tout lòt bagay, eksepte azil, men nimewo telefòn mwen anba videyo a, 619 900 46 48. Nou mèt voye yon tèks pou mwen oubyen rele m nan WhatsApp, m ap ede nou fè aplikasyon sa yo.